E Madam Chantal, nou tout alawonnbadè. Fò nou pa pati lwen kite kay nou. Tande sa m di w, nou tout alawonnbadè, fò nou pa pati lwen kite kay nou, pral gen entèvansyon militè ann Ayiti. Oke? E entèvansyon militè a, l ap sou yon fòm sovaj. Tout moun ap pase anba baton, anba kout revolvè, fò nou fè trè atansyon, pa pati lwen kite kay nou. Mete tout bagay anndan kay nou, rasanble tout afè nou, rete la, si nou gon ti manje n ap fè nou fè l, pa pati lwen kite kay nou, paske sa ap grav anpil. Dènyè milat yo, yo tout gentan kite Ayiti avèk tout fanmi yo, paske yo gentan konnen kisa k pral pase. Ameriken ap chache yon fason pou yo kraze lame a, pou yo pran sòlda ki te al pran fòmasyon aletranje pou yo met nan lapolis la, e lame a li menm li di yo mèt mouri, yo mèt pase sou zantray yo, yo p ap aksepte kondisyon ameriken paske Jovenel Moïse pase twòp mizè avè yo pou l te refòme lame a. Yo p ap pran kou yo te pran 94 an. Sa vle di ke bagay la pral konplike, konplike, konplike. Gen 11 mil sòlda dominiken sou fwontyè a ki pral melanje avèk sòlda ameriken, sòlda k soti o Brezil. Bagay la pral konplike paske yo pral pase pou yo pran tout nèg baz 400 Mawozo, baz 5 segond, baz Ti Lapli, baz sesi, baz sela. Yo pral kraze tout bagay sa yo, y ap mete yon prezidan pwovizwa e pou yo kapab gouvène peyi a. Mwen di nou sa, fè trè atansyon. Sa k gen zòrèy pou tande, tande, e moun ki gen moun Pòtoprens, di yo kite Pòtoprens. Di Tania fèmen pòt li, pinga l pati li menm Estesi, fò yo ret la lakay yo, fò yo pa pati ale lwen. Oke? Dakò. Bonswa, bonswa, bonswa tout manm twoup El Alibo. M salye nou tout an jeneral. Antann m salye w komite a, m salye nou tout an jeneral, maestro, m salye nou tout. M salye nou tout ki sou bèl gwoup sa a, m salye nou tout. Antann efektivman, m gen pè ki nan pawas Sendomeng ki sot rele m la a, epi ki di m pou nou pran anpil prekosyon. Yo di m yo panse Sendomeng t ap anvayi Ayiti deja. Yo di m menm pou sa yo wè k ap prepare Sendomeng, yo panse Sendomeng t ap anvayi Ayiti deja. E gen cha a kanon k ap prepare pou Ayiti, epi kounye a anpil deba ap fèt sou Ayiti Sendomeng nan moman an la a. E yo, nèg yo gentan deplwaye, se pa yon manti, paske se kire nan pawas Sendomeng, pè a se yon mès li pral fè, li gen yon mès kounye a k fè l li pa rete pale plis avè m. Se rele rele, pa menm mesaj li voye, se yon apèl li fè dirèk. Epi, li di pou nou pran anpil prekosyon. E li di gen yon lidè politik ki tèlman ap chofe tèt prezidan dominiken an, yo di jan Ayisyen frekan, si se, e paske Ayiti pa gen lame ki fè nou pa gentan anvayi, si se Sendomeng ki te nan sitiyasyon sa a, Ayiti, lame ayisyèn t ap gentan anvayi Sendomeng deja pou jan Ayisyen frekan. E paske nou pa gen lame ki fè nou poze la a, e si nou te gen lame, nou t ap gentan anvayi Sendomeng deja, si se yo ki te nan sitiyasyon sa a. Kisa y ap tann toujou yo pa anvayi Ayiti deja? Kisa y ap tann toujou? Donk, anpil deba ap fèt, epi pè a sot rele m la, epi li di m, di bon, m ka son ti kalmet nan men gwoup yo tou, pou fè n konnen pou pran prekosyon. Mwen sot rele moun ki nan zòn Fonparizyen, Malpas yo, pou yo pa rete twòp bò lari, pa kanpe twòp bò lari. Paske lè konsa, moun yo pa konn kiyès ki gen zam, kiyès ki pa gen zam. Lè konsa, depi w bò lari a, tout bagay ka rive. Epi sitou nou nan yon ti peyi, si te de gran peyi, yo ta pale pèp la kòman pou yo abrite yo, gen de fòmasyon yo t ap fè, paske pou sa, anpil bagay ap pale sou do Ayiti la nan moman nan mond lan la sou do nou. E nou menm la nou inosan, nou pa konn anyen, paske nou pa gen leta ki pou fè pèp la konn yon seri de bagay, nou nan fè nwa. Finalman, nou pa konn si se verite yo ye, si se mansonj yo ye, si se manti y ap ba nou. Nou menm ki pa konn anyen, an nou pran tout pou verite. Kòm nou pa konnen si se mansonj, si se verite, ann pran tout pou verite, on fason, si l vin verite tout bon, n a konnen n te pare pou sa. N a konnen n te pare pou sa. Finalman, an nou pran tout mansonj yo, tout, e mete tout ansanm, fè tout tounen on verite. Paske nou pa gen Leta, nou pa gen moun k ap motive pèp la pou anyen, pèp la lage nan lari a konsa, tandiske anpil pawòl ap pale sou nou. E donk, finalman, m di, bon, m kase on ti kal bay gwoup la, pou m fè konnen. Yo di kounye a, anpil, anpil, e se pa pè dominiken an, Ayisyen ki Sendomeng lan sèlman non ki rele m, anpil moun ki Ozetazini tou ap rele pou menm bagay la. Yo di m se nouvèl Ayiti sèlman, deba Ayiti k ap fèt nan tout jounal Ozetazini. Donk, finalman, an nou pran anpil prekosyon. Si moun pa bezwen kote twò lwen la, pa ale kote ki twò lwen. Epi eseye aranje nou, mete ti dlo a, sa nou kapab la, mete ti dlo a nan kay la, sa nou bon, se yon pèp ki viv au jour le jour, e sa nou eseye, si sa ka jwenn prete pou mete yon ti bagay anplis, mete yon ti bagay anplis, nou pa konnen. Si pa gen anyen, sa pa fè anyen, afè nou e lakay nou li ye, sa pa fè anyen. Si gon bagay tou, n a konnen nou te pare pou de twa jou. Ou konprann? Mwen konsa m ta konseye nou, fè anpil efò pou nou pa lage kò nou nan lari a san nou pa bezwen, epi pa ale wout ki twò lwen, pa fè twòp egzijans ak tèt nou. Si gon moun ki malad, se vre, fò nou wè medsen avèk li, nou oblije sakrifye nou pou sove yon vi. Men, si pa gen moun ki malad grav, pa gen yon gwo egzijans, aranje nou pou n pa fè twòp, twòp sòti. Dakò? Se konsèy sa m te ka pote pou nou. Ankò yon fwa, pa m salye w, m wè ou ki te fè yon ti kòmantè sou sa, sa fè m pale ladan l. Dakò, frè m, kenbe djanm, anfòm. Sa k ap fèt la? Gade non. Nòmalman, m di fò m gentan voye mesaj sa ba ou, kòm mwen konnen, alò, byen antandi se yon nouvèl ke m resevwa la, ok, ba yo sanble pral mangonmen Ayiti la, nan semèn k ap vini, alò, semèn sa avèk semèn k ap vini yo la, yo pa di m kilè egzakteman non, men sanble ke ba yo pral reyèlman mangonmen. Donk, si pa gen ankenn ijans, tankou jan zanmi an t ap di nou la, paske se yon zanmi nan lame amerikèn ki kontakte l, ki di l sa, ki di l fè tout fanmi l rete lakay li. Si w wè pa gen ankenn ijans pou lari a la, e pa kesyon de vi e de mò, so rete, tout moun e rete lakay nou. Si nou pa gen ankenn ijans, pa sòti ditou, ditou, ditou. Paske m tande, okontrè, menm si m te gen mwayen, m t ap voye ti kòb, paske m reyèlman ba yo pa bon pou mwen, okontrè, e joujou m te nan kò joujou la, ba yo yon ti jan reyèlman di pou mwen la, e sa t fè m pa gentan voye yon ti bagay. Jelani, too much noise, ok? I'm on the phone. Sètadi si m te gen ti mwayen la, m t ap gentan voye pou n fè yon ti pwovizyon pou n mete nan kay la, paske nou gen, moun p ap ka pran lari. Sètadi, rete chita lakay nou, pa sòti. Paske m tande se nenpòt 4 peyi ki mete ansanm la, swa ameriken, ekwatoryen, ki bò kote ankò a? Yo te ban m lòt kote yo, m bliye non yo. Sètadi 4 kote la ki mete ansanm pou yo debake. Sètadi yo gentan pile sòl la deja. So, nan sans sa, sista, moun ou konnen, bay fè mesaj la pase pou yo pa pran lari a ditou, ditou. Paske ou konnen dèfwa, lè jan de bagay sa yo, jan de konfwontman sa yo, inosan konn peye pou koupab. Donk, sista, please, depi nou pa bezwen, pa pran lari, fè lòt moun nou konnen sa tou. Ok, fè lòt fanmi yo konnen sa tou, la avèk lòt moun. Pale avèk Woodly Pouchon ki sou Bisantnè la. Si yo te ka fè yon ti retire kò yo oubyen jete yo, li t ap bon pou yo anpil. Paske bagay la sanble li pa pral dous, li pral mangonmen. Tankou jan moun nan di m nan, mwen m fè mesaj la pase menm jan. M pa yon moun ki renmen fè pase mesaj non, men jan l pale a la, m santi ke bagay la pa pral dous vre. Ok.